Zanmi m kòman ou ye? Jodi an nou vin ba w fòmasyon sou 22 grenadye ki pral jwe mondyal 2023. Nou wè m pa di 23 jwez, se paske gen yon jwez pou pwoblèm administratif ki pat gentan rive vin jwenn seleksyon an a tan. Mwen panse ke m te fè yon emisyon sou sa deja, se Amandine Pierre ki te gen pwoblèm paspò, pwoblèm administratif, seleksyon an pat gentan jere sa, paran jwez lan pat gentan an akò pou yo te gentan jere paspò pou li. Te gen pale sou dosye sa, vi ke jwez sa te jwe pou seleksyon kanadyèn nan deja nan mwen de 20 tan. Donk, jodi an, sijè ki enterese nou, se enfòmasyon sou lis 22 jwez ki pral reprezante Ayiti nan Mondyal 2023 an Ostrali. Oswa SIVS Foot, ret fokis. Nan videyo sa ou pral wè ke 80 pousan jwez nou yo gen mwens ke 25 an. Mwen panse sa se yon bòn choz li ye pou avni medam yo. Lè jwez nou yo gen mwens laj konsa, ki deja nan stad pwofesyonèl la, se yon bon atou paske li asire ni prezan ni fiti ekip la. Donk tou de swit nou pral wè lis 22 jwez ki pral patisipe nan Mondyal Ostrali 2023. Kòm gadyèn, nou genyen Kerly Théus, 24 an, k ap jwe nan FC Miami City, li mezire 1.65 mèt. Nou genyen Lara Sofia Lacour k ap jwe nan Georgetown University, li genyen 20 an e li mezire 1.70 mèt. Malerezman, se avèk 2 gadyèn nou prale nan konpetisyon sa. Kounya, ann pase avèk lis defansè yo. Nou gen Ketna Louis k ap jwe nan Montpellier ki fèk siyen kontra sa. Li gen 26 an e li mezire 1.7 mèt. Nou gen Chelsea Soupri ki ap jwe nan Grenoble Foot 38 ki genyen 26 an e li mezire 1.68 mèt. Whitney Mathurin ki ap jwe nan Mississippi State Soccer, li genyen 22 zan e li mezire 1.47 mèt. Milan Raquel Pierre Jérôme k ap jwe nan George Mason University, li gen 21 an, li mezire 1.78 mèt. Bettina Petit Frère k ap jwe nan Stade Brestois, li gen 19 an e li mezire 1.6 mèt. Tabitha Joseph ki fèk siyen a Marseille, li gen 19 an e li mezire 1.45 mèt. Esthericor Joseph k ap jwe nan Exafoot ki genyen 20 an e li mezire 1.6 mèt. Kounya ann wè milye tèren yo. Charly Jeudi k ap jwe nan Grenoble Foot 38 ki gen 24 an e li mezire 1.65 mèt. Daniel Etienne k ap jwe nan Fulham Rams, li gen 22 zan e li mezire 1.6 mèt. Jennifer Limage k ap jwe nan Grenoble Foot 38, li gen 25 an e li mezire 1.8 mèt. Noah Olivia Gantier k ap jwe nan Weston FC, li gen 20 an e li mezire 1.65 mèt. Maudeline Moril k ap jwe nan Grenoble Foot 38, li gen 20 an, li mezire 1.6 mèt. Melchidel Dumornay, 19 an, k ap jwe nan Olympique Lyonnais, li mezire 1.57 mèt. Diana Pierre-Louis, 19 an, k ap jwe nan GP SOIC, li mezire 1.78 mèt. Kounye a, ann wè atakant yo. Florcy Darlina Joseph, 19 an, k ap jwe nan Grenoble Foot 38, li mezire 1.63 mèt. Roselor Borgela, 30 an, l ap jwe nan Dijon FCO, li mezire 1.73 mèt. Batchy Balu, 26 an, l ap jwe nan FC Fleury 91, li mezire 1.65 mèt. Roseline Eloissaint, 24 an, l ap jwe nan FC Nantes e li mezire 1.6 mèt. Nerilia Mondésir, 24 an, l ap jwe nan Montpellier e li mezire 1.63 mèt. Cholinsky Marcellus Joseph, 25 an, k ap jwe nan Zenith Saint-Pétersbourg, li mezire 1.60 mèt. Se te lis 22 jwè ki pral reprezante Ayiti nan Mondyal 2023 an Ostrali nou te vin prezante w. Si w te renmen videyo sa, pa bliye like li e di nou nan kòmantè kisa w ap atann de seleksyon nasyonal sa. Se te Haiti vs Foot, a la pwochèn pou yon lòt videyo.